tande non. Pwoblèm fatra nan Okap, èske se sèl lameri ki reskonsab pwoblèm fatra? Non, men sa k pase. Nou gen SMGAS ki la. Nou gen TPTC tou ki gen gwo anjen yo. Men se lameri. Tande, non, men se lameri ki responsab tout de kwa de vil la. Sèvis sa yo se de sèvis leta ki gen gwo materyèl ki la pou leve fatra yo. Men se lameri ki la pou ki fè enstriksyon fòmèl. Se lameri ki la pou ki chèche de bòn fonksyònman, pou ki fè de bòn politik, pou fè de jesyon fatra yo. Paske fòk gen sit de dechaj. Sa yo se sou kont lameri yo dwe ye. Tande non. E le pli souvan, nou toujou wè pafwa yo leve fatra yo, aprè yon lòt ti tan ankò, fatra yo remonte. Menm jan an ankò, nan tout zòn yo. Yon pwoblèm de jesyon. Pwoblèm jesyon, fatra pa jere. Èske se yon politik y ap fè ansanm avè l? Non, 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 non. Fatra pa jere. Nou pa ka leve yon fatra, epi tou di yo kite zòn nan konsa, non. Nou gen yon pwoblèm de jesyon. Nèg yo pa fè jesyon. Yo pa gen sit kote pou yo lage fatra yo, pou yo fè resiklaj. Sa vle di lè nèg la vini pou yon baskil, jodi pou demen, li blo kote blo kote w, sa pa anyen la. Lè w leve jodi a, l ap tounen, fò w fè jesyon, fò w fè yon politik pou di men kòman n ap jere fatra nan vil la, men kòman n ap ranmase fatra nan vil la, men kòman, premye bagay ki genyen, mache yo. Si mache sa pa t la, gen anpil fatra ki pa t ap la. Sa vle di lameri ta sipoze gen yon mache pou mete moun sa yo. Lè sa a, lari a t ap plizoumwen mwen ankonbre. Lè sa a, devan lekòl la. Leve mache sa a ki la. Se youn nan solisyon, youn nan solisyon, youn nan solisyon pou fatra nan vil la. Youn nan solisyon. Nenpòt majistra k vin la, ki vle rezoud pwoblèm fatra nan vil la, fòk ou leve mache ri 9, fòk ou leve mache ri 3. Alò, lè nou di leve a, nou pa di bat moun yo, nou pa di kout dèyè do yo, Leta ap fè de mache modèn pou yo. Olye ke otorite Okap yo dechouke tè yo, vann tè yo, paske nou wè sa k ap pase la, Petitans, yon tè ki te pou mache, yo vann li, se kounye a m wè gen lòt otorite k pozisyone sou li. Olye ke se sa yo fè ak tè yo, fè tè yo, fè mache pou moun yo kapab jwenn kote pou yo vann. Lè sa a, ap gen pi bon jesyon ki fèt nan vil la. Se sa ke nou mande. Men leve fatra sa jodi a, demen l ap toujou la. Men, nan dènye jou yo, nou wè gon kou ki pare pou la. Paske la pa t konn gen fatra konsa. Ki kou l ye la? Kou ki la a, nèg yo anvi kraze sant teknik lan. Paske nèg yo pa vle moun aprann metye ankò. Men m panse se yon bagay k ap Gade ban m di w, itil pèp. Anndan lekòl sa a, te gen yon atelye kote yo fè soulye. Jiska prezan, gen yon pwofesè ki te nome pou li. Lè yo fin rekonstwi lekòl la, yo fèmen atelye sa a. Se pa lekòl la k fèmen non, Leta mande pou yo fèmen atelye a. Pouki? Se pou soulye te fè vann. Kòman w fè w ap fèmen atelye nan yon sant pwofesyonèl ki fè soulye? Lè w fè sa, sa w di? Sa w di tounen achte soulye k ap soti Lapèpè, wi. Se sa w di. Ebyen, jodi a, nou menm, nou pran angajman an, nou di, fatra sa se yon politik k ap fèt pou kraze lekòl la e pou kraze sant de sante a tou. Fòk lameri ta gen yon bòn jesyon pou tout kote ki gen legliz, pou kote ki gen lopital, pou kote ki gen lekòl, pou gen yon seri de deriv ki pa rive fèt la yo. Se sa k fè nou mande pou Leta san koutya sa, pou meri san koutya sa, pou TPTC vwayou sa, pou SMGAS malandren sa ki nan vil la. Tanpri souple vin retire fatra sa la, paske nou bezwen fonksyone nan espas la. E gen moun tou k ap viv nan kominote a. Gen moun k ap manje la. W ap wè gen machin manje la, men yo pa bèt. Yo pa bèt. Machin yo pa bèt. Se paske Ayisyen pa konn dwa yo. Si Ayisyen te konn dwa yo, Okap t ap bloke deja. Paske moun pa viv sou fatra. Paske ijyèn nan, li fèt pou tout moun. Paske sa pa bon. Li pa bon. Tout moun k ap pase, se bay yo mete. Li pa bon. Li pa bon. Sa vle di, pandan gen moun k ap pran lajan pou fè asasine moun, lè w pale X mal, lè w kritike X, yo di fò yo touye w. Men jodi a, èske yon fatra sa bon la? Èske yon lòt kote ki gen fatra bon? Kon w di majistra Ann Dibèl se yon salòp, kon w di Patrick Almonor se yon salòp, kon w di Isaac se yon moun sa pa anyen, yo di pou yo tiye w. Ebyen yo mèt tiye m kounye a la. Bon mwen m vle mouri kounye a. Ou vle mouri? Mouri m vle mouri. M ap toujou kritike yo, m ap toujou di yo vòlò. E Ann Dibèl tèlman kokorat, Ann Dibèl tèlman kokorat, Ann Dibèl pa ka pran 100 000 dola nan men anbasadè Taiwan. Ou t ap mande materyèl ak ekipman pou vil la. Ann Dibèl se yon kokorat. Se sa m voye di Ann Dibèl. Sa vle di kòb sa te vini, yo pa fè anyen. Se sa, wi, 100 000 dola, se sa k ap sikile. Yo pa janm ka bay eksplikasyon 100 000 dola. 100 000 dola pa ka retire fatra nan vil la. Ou t ap mande bakolodè, ou t ap mande traktè, ou t ap mande baskil. Se tèlman yo kokorat, yo visye, yo renmen lajan. Men m te wè yo te kòmanse yon samdi dè sitwayen. Ok, samdi dè sitwayen, epi samdi a pa rive la, sanwont sa yo. Samdi dè sitwayen, yè samdi a pa rive la. Wè, samdi dè sitwayen, jodi ki jodi madi. Epi yo pa rive la. Epi yo pa rive la. Chak dènye. Epi yo pa t retire fatra sa. Poukisa yo te kite l? Yo vle fè poubèl. Yo vle fè fo flè. Ebyen mwen m di yo m vle mouri. M ap toujou jwe kokorat. Lameri Okap se yon bann kokorat k ap dirije. TPTC se yon pakèt moun sal ki andedan l. Ebyen nou mande pou fatra sa leve. Mèsi. M kwè fò ti zoom nan bagay sa. Jan ke nou wè l la, zanmi entènot Lenò Enfo yo, e konsila Ayiti yo, la nou nan ri 0 L, kote nou kapab di ki gen, ki gen lekòl kay mè a, epi lekòl pwofesyonèl la, gen estasyon kote pou machin yo vire tou, epi gen sant de sant lan la tou. Enben, jan nou wè l la, se yon fatra ki la, e yo te fè anpil demach pou yo te kapab retire fatra a, men malerezman, tout demach yo fè, anyen pa janm mache. La, n ap fè nou viv kòman sa ye. Yon lekòl leta. Se pa paske li pa yon lekòl leta, li te mèt prive. Li mèt prive menm mèt. Kèlkeswa sa li te ka ye a. Ou pa ka wè, men yon lekòl, men yon lekòl, men yon sant de sante pou sa la. Ou t ap fè yon ti pale.